Hello mes amours, kòman nou ye? M espere tout moun byen avèk Jezi. Mwen retounen avèk videyo sa pou nou ki se swit videyo mwen te fè yè kote ke m te ba nou remèd pou nou fè, pou nou achte, ok, k ap fè kè w pa bat fò, e kè w p ap sote, epi te gen youn ou de ladan yo k ap ede w kontwole tansyon ateryèl ou. Men ou gen dwa fè tout bagay sa yo guys, tout sa m pral di nan videyo sa la, si tout fwa yo pa nòmal nan kò w, ou pa janm fè yo, ebyen souf ou ap toujou wo, kè w ap toujou bat vrèman fò, tansyon ateryèl ou p ap janm desann. Pa egzanp, yon moun ki pa renmen bwè dlo k toujou dezidrate. Ou pa gen ase potasyòm e magnezyòm, e 2 elektwolit sa yo trè enpòtan pou misk kè w. Trè enpòtan. Yo pa dwe wo, yo pa dwe ba tou. Ok? So, m ap mete tout videyo a pou ou nan YouTube mwen pou w al gade l ki se Health for All. E m ap di nou mèsi pou nou menm ki te gade videyo yè lan, ki te pataje li, ki te kite comment, ki te like. Kontinye fè menm travay la, guys. Paske san sante, ou p ap kapab fè anyen. Ok. Dezidratasyon, guys. Lè ou dezidrate, san ou viske. Ok? San ou vin viske, kè ou li pa jwenn ase de san, ok? Paske san epè, li kòmanse fè misk kè ou li menm vin ap travay plis pou l ka jwenn san jan ke l te konn jwenn li oparavan. Vwala ke ou menm ou dezidrate, san li epè. So, sa vin fè tansyon w wo, epi l vin fè kè w ap bat fò. Ok? Lòt bagay ankò, si w se yon moun renmen bwè alkowòl, ok? Non sèlman alkowòl li fè tansyon ateryèl ou monte, epi konsa l ap fè kè w bat fò. M pa di w pa bwè l, ou ka bwè l modere. Pwodui ki gen kafeyin, kafe, te. Ok? E an nou fè manman penba a, ki se potasyòm epi magnezyòm. An nou fè magnezyòm. Poukisa magnezyòm enpòtan pou ou, guys? Magnezyòm, li ede misk ki sòf yo, ki soup yo nan kò w, li fè yo relakse. Pa egzanp, airway ou, sistèm respiratwa ou. Ok? Si w pa gen ase magnezyòm, li vin fè misk sa yo vin tankou m te ka di w, yo tight, tankou yon sòt de spasm, tankou ou santi misk lan, m pa konn, gen de lè nan vi w si w konn rete ou santi misk ou kòmsi se fème l ap fème, ok? Ebyen se sa ki vin fèt. So depi misk lan vin konsa, li vin fè ou te ka menm santi o nivo toraks ou, tankou santi misk sa yo la, yo sere, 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 epi li vin ba ou menm doulè o nivo toraks ou, tankou santi se yon heart attack ou menm pral genyen. Ok, so ou vin respire mwens, epi ou vin santi kè w ap vin vrèman palpite, guys. So se sa k fè, fò w konnen èske level magnezyòm ou li nòmal. So m pral ba ou kèlke sous avan ke videyo a fini, ki kote ou ka jwenn sous magnezyòm ou. But avan w fè sa, ou bezwen konsilte doktè pou yo tcheke level magnezyòm, potasyòm ou, guys, ki trè enpòtan nan kè w k ap bat fò, nan kè w k ap sote, avèk tansyon ateryèl ou tou. Ok, potasyòm nan li menm, non sèlman li menm, li maintain, m te kapab di w pwòpè nèv, li voye sinyal bay sèvo, ok, pou l di nè yo, pa egzanp, ok, kontrakte, pa kontrakte, ok, epi enkli dyafram nou. Dyafram nou, se anba kwen la, anba kwen tete nou la, misk sa, li ede nou anpil avèk respirasyon. So, tout sa fèt alèd de potasyòm nou, guys, si w pa gen ase potasyòm, l ap fè misk ou vrèman fèb, w ap santi breathing ou, respirasyon w vrèman kout, so ritm kè w, li p ap regilye, l ap iregilye, ou konprann sa m di w, l ap menm vin afekte level oksijèn ou epi sikilasyon w, e sa fè w ap vin santi kè w ap bat fò, swa l ap sote. Avan m ba nou kèlke sous, guys, Pa bliye, si w bezwen yon sipleman natirèl, ou kapab ale nan careforallkadou.com, w ap jwenn tout sipleman Atomy yo pou tout maladi, li mèt se kansè, e ou te kapab fè, so w ap jwenn nan website la. Ban m ba ou kèlke sous magnezyòm epi potasyòm. Pou potasyòm, ou ka manje bannann, zoranj, potato, lè n di potato, ok, pòmdetè, e pwa, zaboka, yogout, gen anpil toujou, men m ba ou de twa. Pou magnezyòm, w ap jwenn li nan tankou epina, e nan chokola, but chokola ki nwa lan, ok? E pa anpil tou w ap manje ladan l. W ap manje tankou pen, pen whole grain, tankou se pa pen blan, tankou pen ki gen ti avwàn sou li. E ka manje chia tou, chia seed, e jan de bagay sa yo, e pistach, nwa, so tout bagay sa yo w ap jwenn sous magnezyòm ladan yo. But fò w konsilte doktè w. So depi sa yo pa kòrèk, ebyen, guys, kè w ap. So, depi tout sa yo pa kòrèk, kè w ap toujou bat fò, ou konprann, kè w ap toujou sote, tansyon ateryèl ou ap toujou vrèman wot, guys. So, fò tcheke tout sa yo. M ap kite nou la, non pa m se Nurse Kadou ankò. Pa bliye, tcheke doktè w, guys, pou konnen èske level magnezyòm potasyòm ou oke. Menm lè ke w pran tout remèd ke mwen te bay nan premye videyo an sou wè sa yo pa kòrèk, ebyen, kè w fèk kare ap sote, kè w fèk kare ap bat fò. Bye bye! Pa bliye pataje videyo sa. Love you. One love. Pa bliye abòne.